Sa w bezwen isi an w ap jwenn. Mwen se kilòt wi m bezwen. Toujou li m ap achte kilòt pou ou cheri. Wi, ou konnen yo pa janm twòp. Kenbe pou mwen cheri. Kenbe degaje w. Ou renmen sa? Sa bon wi cheri. Yon bèl ti bagay. Oh! Eskize m wi brother. Sa w fè m la konsa? Kisa m fè? Brother eskize m wi, koze pa pou ou. Ou konn lè Neymar fè 3 gòl, yo bay boul la. Menm jan pou Messi tou, depi fè 3 gòl, yo bay boul la. Ni Ronaldo, kèlkeswa jwè a. Lòtrejou m ba fi sa 3 ke, m wè i ble banm pantalèt la. M wè, sa k pase w la? Ou ble banm pantalèt la wi. Eskize m fon ti tan. Ki lòt ou bezwen? Men, m ap ba ou Fison fè 3 gòl sou. Men. On nèg ki fè 3 ke, se chanpyon, se chanpyon chanpyon. Cheri, ann ale pou nou tcheke. Poko, m pa konprann. Kisa cheri? Sa vle di tout kilòt m ap plede achte pou ou yo, se konsa yo pase la? Men m te bliye bay kilòt la. Sa w fè la cheri? Ki k ap peye pou kilòt yo? Peye pou kilòt ou? Pa fè sa cheri. Se anndan kè m pou wè kòman la dekole m santi m fou. Santi tèt mwen debòde. Sa se direktè Paul la Patrick Zubi, map salye tout moun e map di tout fanatik mwen yo rann mwen yon ti sèvis silvouplè ke Kevin pèdi chanèl youtube li an ale abòne sou new chanèl Kevin nan ki se Kevin's Acteur Officiel abòne epi plik ti klòch lan pou lèn post yon bagay pou nou ka jwenn li silvouplè mèsi anpil epi abòne avèk chanèl Patrick Zubi an kontinye abòne kontinye pataje tout bagay yo gen anpil pwojè kap vini mèsi.